Bon retou tout moun, jodi a sa yon plezi pou nou ansanm. Nan seri videyo sa a, nou pral pale nou de pirataj Facebook ke petèt anpil nan nou ka deja sibi. E n ap fè w konnen tou, prèske chak ane gen plis pase 50 milyon kont Facebook ki pirate. Pirataj la se yon bagay ki senp e trè fasil. Pou yon moun pirate kont ou, l ap sèlman bezwen apeprè inè de dezè tan pou l fè sa. Men jodi a nou vin ba ou kèk konsèy kòman pou evite sa. Premye konsèy pou konnen an se ke se pa tout mesaj yon moun voye ba ou pou kouri fè tèt cho pou ouvri l. E dezyèm bagay ankò n ap di w, e modpas ou pa sipoze yon bagay ki fasil. Modpas ou pa ta sipoze non pitit ou, non pa w, dat de nesans ou oubyen ankò nimewo telefòn ou. Men okontrè yon non yon moun nan fanmi w, epi ou gen dwa mete nimewo ladan l, ou gen dwa mete kèk senbòl tou sa, yon fason pou konplike l. Paske moun ki pral pirate paj ou an, premye sa l ap fè, li pral sou paj Facebook ou, fò m byen di w, pou moun nan pirate w, fòk li gen yon kont Facebook. Se avèk de kont Facebook sa a ke li pral sou paj ou. Epi, lè l rive sou paj ou, li pral chache yon foto ou. Lè l jwenn foto ou kounye a, li pral nan Photoshop, paske fòk li gen yon abilite nan Photoshop. Epi sa l ap fè, l ap pran tèt ou, li pral chache yon foto moun ki toutouni, epi l ap mete tèt ou nan foto sa a. Epi li pral kreye yon link de pirataj. Link de pirataj la, m pral montre w kòman li ye. Link lan, petèt nou ka pa konn sa li ye, oubyen petèt nou ka pa konn kisa li ye. Link lan se, nou konn wè, se yon bagay ki ble. Trè souvan li vin avèk yon imaj, men anba imaj la gen nimewo, gen chif, gen senbòl lalin. Enben se sa ki link lan, li gen yon koulè ble. Enben link sa, imedyatman moun nan voye l ba ou nan mesaj ou, menm si moun nan pa zanmi w, men li ka voye mesaj lan ba ou. Epi imedyatman link sa monte, w ap wè foto w parèt. Men foto a l ap parèt, ou p ap ka wè l an reyalite avèk yon mesaj k ap di w, men yo fèk pirate paj ou la wi, yo lage foto w, y ap pibliye foto w, sesi sela. Epi ou menm ki wè sa, epi tèt ou ap cho. Tèt ou ap cho, lè tèt ou cho, kounye a sa w ap fè? Ou pral kouri antre nan link sa a pou di, m al gade m wè si se vre. Enben, lè w antre nan link lan kounye a, moun nan pral di w, pou w wè foto yo, fòk ou konekte, fòk ou mete modpas ou, fòk ou mete email ou. Epi ou menm ou fè sa. Imedyatman ou fè sa, epi moun nan tou kapte yo. Imedyatman moun nan kapte yo, kounye a l ap gen aksè avèk paj Facebook ou an. Sa l ap fè, l ap chanje modpas ou a. E fò m di w sa tou, depi moun nan gen kontwòl Facebook ou, li fasil pou l gen kontwòl WhatsApp ou, paske se prèske menm bagay yo ye. So kounye a, moun sa l ap ka monte sou paj Facebook ou fè sa l vle, mande lajan, jan nou konn abitye tande l, oubyen m pa konnen, gen dwa vre ke l ap mande lajan, l ap fè yon ta de choz sou paj ou, e ou gen dwa menm pa ka rekipere paj Facebook sa ankò. Enben, konsèy m ba ou, premye bagay ou gen pou fè se trè souvan chanje modpas ou, epi lè yon moun voye yon mesaj ba ou, pa kouri ale. Mesaj yo vin sou tout fòm. Moun nan gen dwa voye yon mesaj ba ou, li di w fèk gen yon iPhone, ou fèk gen yon iPhone 10 oubyen yon iPhone 11. So, pou w gen iPhone sa, antre nan link sa, fè tèl bagay, fè tèl bagay. E nan antre nan link lan, li pral di w pou konekte avèk Facebook ou. E nan rekonekte sa, e nan mete password ou, email ou, epi moun sa l ap tou kapte yo. E l ap tou genyen yo pou l fè sa l vle avèk. Pa gen istwa. So, fòk nou vijilan de mesaj moun ap voye ba nou, nou pa konnen. E demand moun ap voye ba nou tou ke nou pa konnen. Avan moun nan, avan n aksepte yon demand, fò nou analize paj moun nan pou nou wè èske moun sa se yon bon kont li ye, èske moun sa nou rekonèt li, tou sa, paske moun yo trè, trè, trè danjere deyò a. Enben, nou vin avèk yon metòd sa pou ou ki pou ede w avèk pirataj lan. Yon metòd kote chak lè w ap konekte, l ap mande w yon pèmisyon. Sa vle di, imedyatman kont ou ta pirate, w ap ka konn sa paske y ap voye yon SMS ba ou, y ap di w pou konekte, pou aksepte tèl bagay. M pral montre nou li. Pou nou aktive l, li trè senp. M ap di w sa dabò, fòk nimewo telefòn ou sou Facebook. M konnen anpil nan nou gen dwa pa vle nimewo nou vizib sou Facebook, men nou ka met nimewo telefòn nou nan Facebook, moun pa janm wè l paske ou pa voye l piblik, ou sèlman mete l sèlman a ou menm. E m ap montre nou kijan pou nou fè sa. Sa w fè, ou prale nan 3 ti ba sa. Epi n ap desann. Nou prale nan setting, ok. Pou moun ki gen Facebook an franse yo, se réglage et confidentialité, ok. Lè nou rive la, n ap klike nan réglage. Réglage, epi n ap desann, nou prale nan security and sekirite e koneksyon pou moun ki gen fransè yo, epi n ap klike sou li. Mezanmi, nou klike sou li, n ap desann. Nou prale nan Use Two Factor Authentication. An fransè, l ap di w itilize le facteur d'authentification. Ok, ou antre ladan. Lè w fin antre ladan kounye a, lè w fin antre ladan kounye a, l ap mache. Epi l ap ba w de posiblite. Premye posiblite a l ap ba ou, l ap ba ou youn avèk yon kòd ki ap yon ti jan pran tan, men dezyèm nan li pi fasil paske dezyèm nan se avèk yon SMS y ap voye ba ou. Imedyatman moun nan pral konekte, w ap resevwa yon SMS sou telefòn ou pou di w gen moun k ap eseye konekte oubyen pou konekte fò w aksepte oubyen fò w antre kòd sa a. N ap pran dezyèm nan. N ap fè get started. Ok, n ap pran sa. Ok, n ap pran sa, n ap pran dezyèm nan, text messages, oubyen ankò text message. Epi nou fè kontinye. Ok, n ap kite l mache. La, imedyatman, pral voye yon kòd ba ou. Ok, nou wè kòd la, men kòd la. Se 06 30 06 30 51. Ok, nou fè next. Fò m di sa, pou w kapab itilize sa, fòk nimewo telefòn ou sou Facebook, ok? Fòk ou gen yon nimewo telefòn ki valid, ki bon sou Facebook. E menm si ou pa ta renmen moun wè nimewo telefòn sa, w ap ka toujou genyen l sou Facebook ou, men li p ap vizib. Ok, w ap kòche sa, epi w ap di finish. Ebyen, chak fwa ou gen pou konekte sou Facebook, w ap jwenn yon mesaj, epi ou kapab gen aksè pou antre ladan l. Ok, nou pral jwenn demonstrasyon an kounye a. Nou pral resevwa yon mesaj ak tout yon kòd epi pou nou gen aksè avèk Facebook la. Ok. Ok, nou wè 59 59 33, 59 59 33. Ok. Facebook Lite yo se menm bagay. Pa vrèman gen grann diferans. Ou antre menm kote a, epi nou fè menm sa m sot fè yo la. Se menm bagay yo, pa vrèman gen diferans. Ok, se menm bagay yo, pa gen yon diferans. Ok, nou wè l. Men mwayen sa, se yon mwayen ki si. Se yon mwayen ki si, n ap wè la, pa m nan on, n ap wè l on. Se yon mwayen ki si, chak fwa n ap konekte sou Facebook, pou nou kapab ba li aksè pa yon SMS. Se te yon plezi pou n te ansanm ankò. A la prochèn. Tchaw, tchaw.